Rantre monchè! Bon lè w pa rantre mwen, w ap fè bagay makak, rantre! Jan m gade la, a pa menm zo kòt ou chèch tou. Chè, nèg grangou Sonson. Grangou. Lapli pa tonbe. Men kaka. Lapli pa tonbe, koulye a w grangou tou. An, sa bon pou sa. Ou pa fè la. Mouwèl. Sanzave. Nivo zanmi m. Monchè, chita la. Nan gen cho la. La bon zanmi m. Mwen mèt konsa. Nan gen cho la. Ok bon zanmi m. Yes. Mèt flanke cho la. Zanmi m, e grangou zanmi m. Grangou menm. Bon, ma ta, ma, depi w tande menm fwomi grangou nan yon peyi. Fwomi ki fwomi grangou. Lapli pa tonbe zanmi m, lapli pa tonbe. Sa ya tonbe vre non. Lapli pa tonbe zanmi m. Pa di sa la. Tande, jan w di w grangou la, ou ta anvi pran yon bagay. Grangou anpil zanmi m. Ou ta anvi pran yon bagay. Wi. Men papa. M gen yon kiyè. M ta ba w de grenn. Ou pa gen zanmi nan peyi a. M ba w kiyè a. M ta ba w de grenn. Mwen m ap ba w kon a manje la men zanmi m. Ap manje a men. M konnen sa. 10 kiyè. Depi lontan. 10 kiyè zanmi m. Ou pa janm mare pou anyen. Pou m jwenn manje a zanmi m. Oh! Men. Bon zanmi m. Ou benyen toujou? Wi zanmi m. Bon, gen yon bagay, gen yon, men, ou vin pou vin di manje a menm la? Si m ba w anpil manje, ou ka pran bije nan kay, ou pa pran bon la. Ben. Degaje w monchè, ou mèt degaje w monchè. W ap vin ak manje a nan men m jodi a. Se madanm mwen ki deja pran men monchè, m ba w ti manje a, w ap. Mezanmi zo. Ay non, oh oh. Ki afè konsa? Ou pa bwè tou? Ou pa bwè tou? M ap bwè. Kòm ou te di ou bezwen ji konpè. Fò m ta ba w ji. Ay, ou fè tout bagay la twò byen. Sa k pase w la konpè? Touye Jovenel li mouri an. Jovenel? Wi. Bon Jovenel fin mouri depi bay se li wap vin bay. M ap korije sa w tande. Men djanm sou w tande. Ok bon zanmi m. Pa konn se gason k nan. Ok ok bon zanmi m ok. Jovenel ale. Men ji a pou bwè. Bwè monchè. Bon zanmi. Ou pa konn sik blan? Sa sik blan ji sa fèt. M pa bwè vye bagay wouj w ap wè la non. Sa se sik blan. W ap wè l gon ti jan frèt. Ou pa konn sik blan? Sa lè sik blan fèt wi. Wè sa m di w la, sa sik blan sa fèt. Sik blan? Wi, ou mèt bwè l, ou mèt bwè l monchè. Sa bon. E sa bon zanmi? Pa manyen sa, pa manyen sa. Sa li se yon remèd. Yon remèd dòktè ban mwen, li di tout tan m ap manje pou m ka bwè. Ok. E si m pa manje konsa li pa bon pou mwen. An? Li pa dous non. Li pa dous. Non men gason, ban m yon bagay. Ou mèt leve sa yo. Ou mèt leve sa yo anba bagay la la. W ap jwenn kote m te mete anpil pou ou. Kote m te mete. E sa bon zanmi m. Te gen anpil bagay. Ok bon zanmi m. Ou mèt bwè sa yo tande gason. E sa bon zanmi m nan. Bay pou m fande w. Ok bon zanmi m. Bay pou m. Ok. Sos. Bon zanmi m. Ou konnen monchè. Nou zanmi nèt nèt ale. Tab la pou mwen bon zanmi m. Wi kore m. Yes bon zanmi. Aya man. Aya pou mwen. Jovenel ale nou pa regrèt. Bannann nan ale. Kasa Kasa Sonsonn la mesye? A di pou tan m pa t wè Sonsonn la mesye. Sonsonn pa janm kite defo. Gad sa Sonsonn fè m, Sonsonn fè m, Sonsonn, Sonsonn, Sonsonn. Gade, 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 gade. A di Sonsonn leve nan kapital la. Menm jan li gen toujou gen defo a. Ah. Men ta dwe papa m. Sonsonn! Sonsonn!